Oh, oh. Gad on nèg m ap chache, mesye. Sa k regle menm? Ah, nèg poze plat atè. Dat m pa wè w menm. Sa k regle? Kòman dat m pa wè m nan? Bon, e la, ou pa konn lakay mwen, monchè. Ou kache menm. Ah, e fek ou ye. Ou ka ret anndan menm. Sa k regle menm? Ah, nèg poze menm. Yo, sa w konnen gen la ki fè m bwè lari. Eh, pale non. Yo, ou wè de Lady m t ap pale w la? Gwo bout Lady m te di w la. Eh, ou pa vin ban m manti la. M konnen w bay ti manti serye, ah, monchè. M pran twòp pas. Lè m sou serye, m sou serye, men lè m sou manti, m sou manti. Ann pale, de ki fè ke m konte la. Yo, Lady sa tèlman rèd, baz. E m pa wè kilè pou m frape Lady sa, baz. Sa w di m la a? Kilè w vle fè m rekonèt li menm? Ah, monchè, nenpòt lè, patnè m ou ye, ou pa nan blòk la ou ye, ou konn sa n ap jere la, men. Li gen randevou. Ah, manzè la. Byen woule bòy met nan pwal, baz. Kisa? Byen woule bòy met nan pwal, baz. Sa n ta fè la? M pral fè yon masak sou li, baz. M ap vini, baz, m ap vini. Kote w gentan ale la? M ap vini. Ou mèt tann mwen la. Mèt tann ou la? Wi, m ap vini. M ap tann ou, fè rapid, wi. Ya. Gad misye mete m kanpe la, li pa janm vini. M ap tann salopri sa la non. Misye pa janm vini. Misye mete m kanpe la, li pa janm vini non menn. Oh. Ou pa serye non menn. Ah, ou pa serye monchè. Ah, m son fo ti tann men sot lwen, baz. Kòman w sot lwen? Sa k pase menm? Men, ou konn sa k pase menm? Ou konnen m renmen bòy anpil menm. Ou lè plis m ap manje tou. E pa bòy sa yo non menn. Kòman fè sòt konsa? Ou enbesil menn. Ou pa loule bòy menm. Ou lè plis m ap manje tou menm. Ou konnen m renmen bòy anpil menm. Pran bagay la menm. Salopri.